Wouch, lekekepepe. Ou ta renmen pase yon bèl eksperyans nan inivèsite? Èske w ta renmen pami yon kominote ki dinamik? Èske w ta renmen pran leson nan men pwofesè ki konpetan? Si w reponn wi a tout kesyon sa yo, alò pa boulvèse! Université de Port-au-Prince se inivèsite w ap chache a. Nan Université de Port-au-Prince, n ap edike tout etidyan yo pou yo devni lidè demen. Kèlkeswa lidè nan syans, lidè nan biznis, ou lidè nan koudeta. Nou genyen yon kanpis esplandid, fasilite modèn e pwofesè ki fò anpil. Tout elèv nou yo resevwa yon edikasyon ekselan ki ap prepare yo pou lavni. Mwen rekòmande Université de Port-au-Prince ak tout zanmi m. Byen si, souvan gen anpil enstabilite politik nan peyi an, men sa vle di ke mwens jou lekòl e plis jou pou m amize m. Dènye fwa te gen koudeta, tout zanmi m t ap fè jalouzi paske yo tande ke m ap layite kò m nan peyi an. Tandike yo menm ap mouri nan fredi nan peyi etranje, epi pwofesè menm ap touye avèk devwa lekòl. Mwen te enkyete Université de Port-au-Prince pa t ap aksepte mwen. Men apre yo resevwa chèk lekòl la, yo aksepte m. Nou envite w tcheke Université de Port-au-Prince. Vini avèk tout kiryosite w, tout swaf konesans ou, avèk kòb lekòl la. Université de Port-au-Prince pa responsab de etidyan yo kidnape, etidyan ki blese nan manifestasyon, elèv ki tounen zonbi pa aksidan nan men manbo. Nou rekòmande chak elèv ki vle kouran elektrisite nan chanm yo, pòte pwòp jeneratè pa yo. Mwen te enkyete Université de Port-au-Prince pa t ap aksepte mwen. Men apre yo resevwa chèk lekòl la, yo aksepte m.